Poutèt sa, pou m ba w gwo plat vyann, gwo bout vyann pou al manje. Se sa, wi. Visye. M p ap plat avèk Lisye, m pa vle l, m pa renmen l. Fò w plat avè l, paske si w pa plat avè l, m ka mouri grangou, chak kou nan lari n ap manje. M pa renmen l, m pa renmen l, m p ap plat avèk yon gason m pa renmen. Se pou m plat ak yon gason m pa renmen. Fè yon ti mache m bak pou mwen laba pou mwen. Ou pa bèl, tonton? Non. Ou gen lòt, menm yon ti bo pa bon, cheri. Non, m pa ka ba w bo paske m pa renmen w. Si m te renmen w, m ta ba w bo. Oh, oh, sa w konprann menm? Fanm nan bèl wi, mesye. Ou pa manti vre non, tonton, fò ta fè fò ta vini lakay la, wi, fè gwo plat manje. Si nou jwenn li lakay la, non. Wi, wi, wi. Granm di w piga w fè sa. Mwen m pa vle, mwen m pa renmen w, m pa renmen w, m pa renmen w pou m plase. Ou pa renmen m pou m plase? Non, m te gen yon kay, m te gen yon kay, yon gason te konn vin mwen nan kay la, wè m leve, li mete m deyò, m leve m al lakay mwen. Se vre? Li mete m deyò andedan kay la. E poutèt sa mwen avè l nou kite. M pa renmen l ankò paske l vòlò bèf mwen. M pa bezwen gason, gason koubya m demasyal. Tonton, tonton m pa vòlè non. Tonton m pa vòlè non matant. Pa gen mari. Yon sèl pitit m genyen, li mouri. Bon, kounye a se fò m soti pou m konnen kote m ap fè, kote pou m jwenn, avèk pou m pa jwenn, poutèt ki m pa gen anyen. Se yon sèl pitit m te gen, li mouri, e mwen sèl ki andedan yon kay. Kisa m ap fè la? Fò m soti, fò m pati pou m konnen kisa m ap fè avèk kisa m ap fè, paske m pa gen mari, m pa gen anyen. M pa gen anyen. Pitit mwen mouri. M pa gen, m gen de, m gen twa pitit, nan twa pitit la. Granmoun sa menm, li pa menm pa met on vye bay bòt. Sanble lavè li mete li la. Bon, nou menm jenn gason, nou pa janm wè yon bagay nan pye moun menm. Depi nou wè granmoun gon bon bagay, nou wè pou nou ta mete li tou. M konn sa m pral fè ansanm avè w wi. E vye soulye a kòmanse fini. M ap pran vye soulye sa ou wè, m ap pran vye soulye a, m ap ba w bòt la, m ap pran sa epi m ap ba w sa. Mwen, m konn met vye bagay. Non, pa m nan kòmanse fini, ou granmoun ou pou mache a sa. Si m pral chèche fanm pou ou, m granmoun, Men pè Lisyen, gon jan pou ye. Ou granmoun mache ansanm avè w, e m ret ansanm avè w. Men fò, ou granmoun fò tcheke stil ou. Ou pa kab mete yon bòt lanvè sou moun, Pè Lisyen. Granmoun nan kòmanse antre, e pa lanvè non. Non, vye soulye a, m pa vye soulye, m pa vye soulye sa. M pral chache lòt moun m mete, m pa p ret ansanm avè w. Bon, ou pa ret ansanm avè m, grangou p ap tchwe w. Grangou ap tchwe m. Grangou p ap tchwe w. M ap rele Bondye, grangou p ap tchwe m. Enben oke. Ok, e gade, n ap pati. Wè, depi lè nou rankontre madmwazèl ankò, ou pa bon, ou pa bon madmwazèl la. Ret la pou wè. Ou wè, e ou, e ou, e ou menm. Non, e se misye, misye pa bon. Se mwen menm, ou wè mwen menm. Lè nou rankontre madmwazèl la, epi mwen menm menm, ou tou gen fanm. Men, li gon bagay ladan, w ap tou ban m bòt la, epi m ap ba w vye soulye a. Li gon bagay ladan. Lè m fè jwenn fanm nan, m ap ba w bòt la. Enben, sa pa gen pwoblèm. W ap jwenn fanm nan kanmenm. M ap ba w bòt la. W ap jwenn li, wi. Wi. Adye ki lo ya, ou menm. Ou konnen mwen pi jènjan. Ou menm, ou gen fòm jènjan ou menm. Ou konnen konbyen m pa gen? Pa gen gran nèg la, wi. Pèlisye mache jènjan, wi, nèg. Oh, gran nèg, wi. Pèlisye gen fanm, nèg. Pèlisye mache sou fè nou soti, nou pa rankontre fanm sa jodi a, Pèlisye. Pwoblèm pou m avè w, ni ti nèg sa ki ret avè w la, pwoblèm nou pou m avè nou. Non, monchè, w ap rankontre, monchè. Nou met lespwa. Lespwa nou mete, wi. Ou kanmenm ou kwè n ap rankontre fanm nan. N ap rankontre fanm nan. M pa gen mari. Ou di m gen mari, m ap pale m byen. Men, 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 se li menm sa, wi. Ah, sa se dam. Cheri. Cheri. Bèl manmi. Cheri. Mezanmi. E te granmoun yo, nou pa granmoun, e te wi nou. Ah, bèl manmi. Ah, m rekonèt li, m rekonèt li, pa la m ap pran. Matant, matant, m rekonèt li, pa la m ap pran. E li menm m te wè deja. Matant, matant, bonswa. Bonswa, matant. Matant, e ou menm, e, ou menm ou la, ou menm ou la, ou menm moun nan pa ka mache menm. E mwen w ap bay gwo plat manje a, matant. E se cheri. Apa, pa, wi, m ap pale avè w, cheri, manmi, bèl manmi, m ap pale ansanm avè w. Poukisa ou? Di mwen pa vle vin. Non, m ap pale ansanm avè w. Pè Lisyen ap pale m anpil de ou menm. Ou konnen m ak Pè Lisyen, se nou menm ki toujou mache, nou toujou sòti. Pè Lisyen gen anpil bon bagay, anpil byen. Li gen kochon, epi li gen bèf. Tankou Pè Lisyen ap pale m de ou menm. Si l gen bèf, mwen m gen bèf, m gen kochon tou. Ou gen kochon tou, Pè Lisyen? Oh, ebyen kounye a nou pral gen plis. Lajan se la, e la lajan rete wi. Pè Lisyen wè la, se Pè Lisyen, se yon ti granmoun ki gen anpil kòb li ye. Se poutèt sa, ou wè m pran Pè Lisyen, m ap sot ansanm avè l epi pou. Men se, cheri, ou pa ta renmen ansanm avè nou? M ap pale avè w lontan, m ap swiv ou lontan. Wi, m ta ka renmen ansanm avèk ou, m ta ka renmen ansanm avèk ou, men w gen madanm. Non, Pè Lisyen pa gen madanm. Pè Lisyen pa gen, se poutèt sa ou wè men ti nèg sa li met lakay la ansanm avè l pou ti nèg la fè manje. Men Pè Lisyen fin mouri chèch nan menm, sèl misye pa vle fè manje. Sèlman mache tchwe ti bèf nan raje ak kout wòch. Misye pa vle fè manje, men pè Lisyen vle mouri nan men m, se poutèt sa wè. Bèl manmit la pou m t ap renmen pou renmen pè Lisyen. Epi pou ka fè manje. Pè Lisyen chapo a tonbe. Ou pa renmen granmoun nan fin mouri nan men nou wi. Anben l fin mouri nan men w, sa pou m fè pou ou? Sa pou fè pou m manmi, se ede pou ede mwen granmoun nan manmi. Kot lajan, li pa ban m lajan. M ap chache lavi m sou pa gen mari, m ap chache lavi m, men se lavi m m ap chache. Se te lavi w ap chache manmi, ou pa gen pwoblèm lavi, ou toujou jwenn lavi, pè Lisyen se ti granmoun ki gen anpil kòb li ye. Se mwen menm tout. Koze, koze. Pè Lisyen gen anpil kòb, ou ka renmen a pè Lisyen manmi, ou mèt di m. Ou mèt sou, ou wè si w asèpte mwen renmen a pè Lisyen, m ap tou pran w ann al lakay la epi w ap okipe pè Lisyen pou mwen, epi w ap touche doub, doub kòb. Doub kòb. Wi. Bèlta! Pè Lisyen gen anpil kòb manmi. Oh. Pè Lisyen gen anpil kòb. Bon, si l gen anpil kòb, mwen Li gen anpil tè, anpil chwal, anpil kochon. Oh, mwen fè komès mwen. Gwo komès, gwo komès, gwo komès. Gwo komès, gwo komès. Wi, oh. E te pou sa, ou gitan, ou gitan. Gran nèg, kounye a ou vle bòdèk, m ap fè pou ou la, wi. M ap fè bòdèk pou ou, wi. Zanmi m konn ki pwoblèm m gen la? Pwoblèm m gen la, m gen gwo pwoblèm k ap travèse m. M pa gen madanm nan kay ankò paske Rosalio t ansanm avè m. Rosalio, m vini, m pa wè kote Rosalio fè, m pa konnen te mouri, mouri, m pa konnen kote l fè. Se pwoblèm sa k ap travèse m la. Ou pa kè m chèch, m pa ka fè anyen, m pa ka mache. Pafwa m santi m ap mache, m santi tout sa tout sa yo chaje, tèt mwen gwo, paske m ap sonje fanm nan, fanm m te renmen anpil. E ki pwoblèm nou genyen menm? Bon, m pa gen kras pwoblèm avè Rosalio. M pa gen pwoblèm ansanm avè l, sòf ke pè Lisyen, te ou le pè Lisyen an di ki vle, mesye sa yo toujou ap bay Rosalio pwoblèm. Y ap bay pwoblèm, se youn nan mwayen ki fè Rosalio, m pa konn si se nèg yo ki repouse Rosalio, m pa konnen sa Rosalio gen pase, m te soti, lè m vini m pa wè li nan kay. Anben, nou gon ti defo nan nou menm paske si ou gen madanm ou, w ap bay madanm ou kòb, ou fè tout sa k posib pou madanm ou, m pa kwè li ka kouri kite w nan fason konsa. Non, ou konnen Pè Lisyen te toujou ap bay pwoblèm, Pè Lisyen toujou ap menase l, epi toujou ap menase m tou, men malgre m di m pa pè Pè Lisyen, bon, li toujou gon ti krent, li di, kapitèn, m p ap ka rete, m p ap ka rete, o, fò, si m rete Pè Lisyen ap touye m, anpil bagay, se sèl sa k genyen. Bon, madanm ou konnen toujou renmen, se yon fanm m te renmen anpil, Rosalio. Men, malgre sa, m ap met may deyò a, m ap met may deyò a la pou m jwenn yon lòt fi pou rantre nan kay la ansanm avè m. O dyab, m reskonsab, m ap plase avèk li. Men fò m wè lajan. Non, pè Lisyen gen anpil kòb. Ou jwenn lajan, wi. Li gen anpil kòb tout. Ou konnen, li pa mache ak kòb. M ap pase, mache, m ap mache, m ap chache lavi m. Kòb li gen, li pa ka mache ansanm avè w. M gen 6 pitit. Tout kòb pè Lisyen. Oh, oh, sa m wè la. Bon, mesye sa yo, nou se de moun fou. Gad yon granmoun nou jwenn nan lari nou kanpe n ap pale ansanm ak. Ou menm ki granmoun, ou menm ki granmoun. Gad yon koze mezanmi. Oh, oh, peyi sa p ap bon vre. E foli mena sa sa k ap di la. E foli mena ou mèt ale, pa okipe pawòl moun tande. Si w te bon fanm, si w te bon fanm, ou ta vin fè kijan pè Lisyen ap fè a. Ah, yon granmoun mezanmi. Ale foli mena, gade. Gade ale, gade ale. Kounya ou fin ou sa yo pa bezwen. Kounya yo fin avèk ou, kounya e po a k rete. Po ak tou a. Pa gen pwoblèm. Gade manmi, gade, sèlman si w asèpte renmen a pè Lisyen. Kounya la, ou nan twale. Nan twale pou okipe pè Lisyen fin mouri nan men nou wi. Lè ti nèg sa ret lakay la, pa vle fè anyen pou pè Lisyen. Ann al lakay la. Ann wi, li pa vle fè anyen pou pè Lisyen. Ranje kò. Kounya nou pral manje anpil. Manje anpil. Lè ou bon manje, mwen pou matant, mwen ba ou, mwen pou matant. Non, ou pa ka rete konsa. Paske si ou wè, ou ta fè avèk yon fi, ou wè deside pi kite w pi pran yon lòt, lè sa ou oblije, w ap chèche yon lòt. Ou konprann? Men se sa, se sa ki bon. Ou wè, mwen menm, mwen renmen pale ansanm avè w. Ou wè mwen ban m bon konsèy. Yeah, se sa. Ou renmen ban m bon konsèy, m renmen ban m bon konsèy konsa, m tou renmen pale ansanm avè w. Mezanmi mizè p ap fini. M tèlman bouke kapitèn menm bonjou m pa ka di. Kisa w genyen? Si w wè manman madanm w ki ap pè Lisyen ap peze, si w wè jan l anbrase, peze byen pwòp wi, pou y peze. Mezanmi, manman madanm w pa bon. Pa granmoun sa pa t bon. Gad on koze, m sezi. Ou wè sa m ap di w la? On granmoun ki fè on bagay konsa? Manman madanm pa. Hey, Zanmi, ou konn sa m ap fè la? Gade, ou konn sa m ap fè? M tèlman sezi m pa ka pale, m kouri pou m rive. Ou konn sa m ap vini. M ap vini. W ap tande nouvèl. M pral anba w ap tande nouvèl. Ale pou wè, ale pou wè. Pa fè tèt cho non. Non, non, ou pa bezwen pè, m ap wè tout bagay. Ann ale pou wè. Yes, mesi. Sa pase la? Woy! Eh, m pa ka kanpe. Ban m ba w men. Jodi a, jodi a, fò m fè pè Lisyen konnen ki moun yo rele kapitèn nan. Ah, granmoun nan pi pa bon kapitèn. On granmoun konsa mezanmi, mesye, menm ke mesye, menm ke mesye a te. M santi tèt mwen vle eklate. Tèt mwen vle eklate. Pè Lisyen, fò pè Lisyen nou di ki vle. Nou yo yo ti bat kò fò m fè konn ki yo rele kapitèn. Mwen kapitèn. Mwen kapitèn. Bon m di w, granmoun nan se yon. m di w yon bagay. Granmoun nan li menm, on nèg ka vin w ap pale ansanm avè l, men Felisyen sanwont. Felisyen konnen vrèman granmoun nan se grann madanm mwen li ye. Li konnen sa epi li ta gen kè pou li kanpe pou l ap. Men se granmoun nan k vle kapitèn. Granmoun nan pa t gen dwa pou li ta kò l ansanm avèk. Antouka, antouka, pa gen pwoblèm, m pral rive lòt bò a. Ann ale. M pral rive lòt bò a. Se pou bèl manmi sa m ki ta konnen pral byen okipe pè Lisyen. Bon kapitèn, men bay la. Si w te konn se manti m ta ba w. Sa m wè la, hein? Sa m wè la? Enben ou menm. Kisa w wè kapitèn? Di m kisa w wè? E se pa sa m wè. Di m kisa w wè? Ki rès misye di pa nan la? Kapitèn. Kite pè Lisyen, kite pè Lisyen. Ou konnen ou kòmanse granmoun. Ou kòmanse granmoun pè Lisyen, non. Pa fè sa pè Lisyen, ou kòmanse granmoun, non. Poukò w fè sa pè Lisyen? Pa fè sa, ou kòmanse granmoun, non. Se mwen yo rele kapitèn nan. Pa fè, pa gen wè, non pè Lisyen, pa fè sa. Se mwen yo rele kapitèn nan. Kapitèn! M ap koute w. E sa w fè kapitèn? Wi, se mwen ki fè sa. Se sa w fè? Wi. Ou konnen ou menm e nèg Vendik an mwen ye, 20 goud ki konn fini, 20 Vendik pa fini. Ok, m gen pou m jwenn avè w kanmenm. Tonnè kraze m kapitèn sa pa fini kapitèn. Non, poukò, poukò, poukò? Non, poukò, poukò, poukò fè sa? Non, mwen lage l. Se mwen le kapitèn nan. Antouka, mesye. Vini, vini, antouka, antouka, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale. Kapitèn, mwen telefòn nan kapitèn. Wi, m pran l. Ou pran pè Lisyen bay fanm nan kapitèn. Ok. Pa pran li sa fini. Pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w kanmenm, tande. Bagay sa p ap fini pou m avè w. Pa kite fini. Pa gen pwoblèm. Mwen kapitèn, tout kote nou fè, n ap atake, se tchwe pou nou tchwe kapitèn. Pa gen cho. Pa gen pwoblèm, n ap fè deba pou ou. N ap chèche tout mwayen posib pou nou efase kapitèn, epi pou nou vin kenbe peyi a kòm peyi pa nou. Kapitèn pran pòz, se li menm ki chèf peyi a nan men nou. Non, Kapitèn Jeff. Non. Nou pa kenbe m la, kote m ap. Non, mwen, ou ta frape atè, mwen konn ou kòmanse granmoun polisye. Se mwen ki ta. Pa granmoun non, m ka batay wi. Ou ka batay, men ou kòmanse granmoun. Ou poko ka batay kounya, bon. Nou konn sa n ap al fè. E fò nou jwenn ak kapitèn kanmenm. N ap pran. N ap pran, li mèt pa jodi, pa demen, n ap pran kapitèn. Non, non, kapitèn sa, kapitèn sa, m bouke avèk kapitèn sa. Kapitèn sa hodong twòp nan peyi a. Kapitèn sipoze, nou se sipoze tchwe kapitèn la, mesye. Monchè, e lach yo ki fè m pa pran kapitèn la. Ou pa cho menm yon sèl. Ou konnen sa m ap di w? Bèlmè mwen se bèlmè m ou ye. Se manman Osalo ou ye. Ban m di w yon bagay. Ou pa sipoze kanpe ap pran pawòl nan men pè Lisyen. Pè Lisyen se yon move bèt li ye. Anben m pa t konnen. Ban m di w. Se pè Lisyen ki koz si Rosalio mouri kounya, ou si nou egzile pè li e Rosalio. Se li menm ki koz kounya m ap pase mizè. Ou menm si w ap soufri kounya se li ki koz w ap soufri. Nèg sa yo te rele yo pè Lisyen an, dye ki vle yo pa sipoze pran pawòl nan men yo. Si w bezwen yon bagay, vin kot kapitèn, ou konn kapitèn genyen. M pa t konnen sa, m pa t konn sa. Ban m di w, jodi a m di w sa, piga m janm jwenn ou avèk pè Lisyen ap pran pawòl nan men pè Lisyen ankò. Antouka, tout sa w bezwen, w ap vin jwenn mwen m ba w yo. M gen kòb. Ou konnen, ou konnen pitit ou gen kòb. Rosalio pa t konn soufri, se pè Lisyen ki koz tout bagay ou wè k rive yo la. Antouka, Piga w fè sa ankò. Èske w pwomèt mwen w p ap fè sa ankò? Non, m p ap fè sa ankò. Enben, ok, ok bèlmè. M p ap fè l ankò. Ann ale, ann ale. Tout sa w bezwen, ou mèt mande, ou mèt mande kapitèn yo. Cheri, m pa wè ti foto sa. Li bèl anpil wi. Ou sonje lè nou te nan plaj la? Jou sa te byen pase wi. Nou te byen pase. Tanpèt la te bon, fre anpil. Kilè n ap fè yon tounen ankò? M pa konnen, kenenpòt lè w mennen m nan Risòl, m prale. Ou konnen. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m ap mennen w, ou konnen mwen renmen w anpil. Bon, ou konnen. Nan tout fi m ap pase, m renmen w anpil. Ay, mwen menm tou, m renmen w anpil, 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 anpil. M renmen w anpil, cheri. Je t'aime, I love you, te amo. Aprè m wè travay sa, madan patwon ap travay sa mesye. M wè mesye, bon, m ta antre kay madanm patwon an m wè kijan bagay yo ye. Antouka, m wè travay la. Men ke pwoblèm lakay mesye, fò m al eseye wè travay la mesye, paske bagay yo pa bon lakay la. Men ke m pa gen madanm, Rosalio, m pa konn kote li fè, m rete mouri mouri, m pa konn kote li fè. Antouka, m pral wè travay la, kay madanm patwon an, jan bagay yo tonbe a, m a tou esplike madanm patwon an kijan tout bagay ye, pètèt m a konsege yon lòt fi, paske m pa ka ret nan kay la mwen sèlman. M pa ka ret nan kay la mwen sèlman, antouka, kite m rive kay madanm patwon an. Kèt, se isi a manke bèl mesye. Madanm patwon sa mesye. Ok. Ti pèt. Mesye. Ok, fò. Ye la, mesye. Onè. Onè. Respè, Vicky. Kouz. Men kapitèn, wi. Oh. Ki jan w ye, madam? Mwen byen. Anfòm? Mwen anfòm. Kapitèn, m te byen bezwen w. Ah, ou te byen bezwen m? Ay, sa k pase? Mezanmi, gade eta kapitèn. Sa k genyen menm? Non, ou konnen tout bagay. A pa se yon chalatan ou ye? Chalatan, non, non, ou konn ki moun ki kapitèn nan deja? Ou konn kapitèn pa nan de pawòl? Li pa nan de pawòl? Non. Men eta kay mwen, wi. E pa dat pou vin mete yon seramik. Men eta kay mwen. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou konnen sa k kapitèn nan. Kite m di w yon bagay, paske tout moun pa panse menm jan. E ou lakay ou, m lakay mwen, si m pa di w, ou p ap konn sa k ap pase lakay mwen. Lakay mwen gen gwo pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Ou pa janm pa gon pwoblèm, kapitèn. Ou pa janm vin jwenn ou pa gon pwoblèm. Chak jou gon pwoblèm, wi. Ban m di w yon bagay. Men jan w mete nou, wi. Men jan w genyen nou ap dòmi la. Met pil seramik ladan. Met tout siman, met tout bagay la, wi. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Kite m di w, kite m di w. Ou konn ki pi gwo pwoblèm m genyen? Dlo sal yo. Dlo sal yo, m te pati m vini, m pa dlo sal yo, yo di m dlo sal yo mouri. Yo pa konn si se pè Lisyen k touye l, ay se ki touye l pa konnen. Madanm ou an? Madanm mwen. Mouri? Oh. Nan gwo, ou pa etann? E sa m wè m wè chèch. Ou wè m gen gason nan men? Ou pa wè? Yo pa rele nou pou di nou sa, cheri. Mezanmi. Oh, patwon sa k ap fèt? Ah, m la patwon, m la. Oh, ou nan tout pwoblèm sa yo, ou konnen nou kòm fanmi pou ou, kapitèn. Ban m di w yon bagay, ou pa menm, menm cheve nan tèt mwen m pa ka fè. Oh, Jezi. M t ap gentan vin fin travay la. Se pwoblèm sa k ap pote m ale. Se vre, wè m vin kote m vin la, se yon fason pou m ka di w m ap tounen nan travay la. Kòm ou konnen. Anfèt, mwen pa wè, m wè se yon pwoblèm ki rankontre. Non, non, konn pwoblèm, wi. Ou konn yon bagay? M ta di w yon ti bagay, bon. Pale, ou mèt pale. Mesye kapitèn, ou mèt pale. Sa w gen? Non, m pa gen anyen, non. M pa gen anyen. Sa ki sa gen la? Non, pa anyen m gen. W ap byen di. Men ou menm sa w gen la? Bon. Regrete. Oh, oh, ebyen li tou deja gen pwoblèm, gade eta l, men zo kòt li. Kapitèn. Avèk mwen menm tout pwoblèm li posib. Oh, bon, men l vann tèt li pou kont. M renmen l kouzin. Kisa? M renmen l anpil. Depi sou lè m wè m renmen l. Depi kilè w konn kapitèn ou renmen l lan? Ah, m mèt pa rekonèt li m renmen l. Depi lè m wè l ap vini la kouz m renmen l, m pap ba w manti, m renmen l anpil. E sa k fè w bèl konsa a? Wi kouz. Ey, pwoblèm pap fini ebyen. Sa w di menm? Bon, si li menm li fè chwa ke li renmen kapitèn nan. Ou menm kisa w di sou sa cheri? Men se pou te pale avè m anvan, se kouzin mwen li ye, li pran nan dlo cho deja, m pa vle l pran nan dlo frèt. Se pou te di m sa. Ban m di w yon bagay. An depi lè kapitèn ap vin la je w sou li. Wi kouz mwen renmen l, mwen renmen l, m pa kwè l ap twonpe m nan menm jan avèk sa m te pran, mwen renmen l kouz. Kapitèn gen bon moun. Depi sou lè mwen m renmen l, mwen li pap twonpe m kouz. Hey! Ban m di w yon bagay madanm Baton. Men kado Bondye te kite pou ou wi. Men, yo konn di yon bagay, Sa w fè, se sou, sa w fè sou tè a, se sou tè a ou jwenn li. Si w fè mal sou tè a, w ap jwenn mal sou tè a. Lè w fè byen, w ap jwenn byen an sou tè a. Mwen, m an rechèch tou. Wè, m vin e sa m ta bay di w la menm. Mwen menm, si se pou mwen, m dakò. A wè la kounye, m mande patwon. Si mari m vle, mwen menm m ap ye. Paske m rekonèt ou mwen menm kòm yon moun serye, moun de byen. M konnen Rosalio, m konnen kiyès Rosalio te ye, nou te konn byen viv. Men, si kounye a nan moman sa a la, gade sa k vin pase, gade eta w vin ye. Non, pa gen moun ankò, m wè. Gade ti kòt kaptenn, gade. Pa gen gason. A, sa pa kaptenn mwen an. Pa gen gason. A, pa parèt Pa gen gason. Pa gen gason. Non, non, non. Men, e se youn nan mwayen ki fè m pa fin travay la. Bon, antouka, antouka, e, patwon konnen jan bagay yo ye. Mwen an rechèch, yon fi, bon, bagay yo, yo tout pwoblèm. Mesye kapitèn, m ap mande w ti bagay, pa gen madanm? Non, bon, e, Rosario mouri, antouka, m pa konnen mouri, mouri, m pa konnen se te egzile yo egzile, bon, m pa konnen. Pa gen madanm. E, bagay sa m pa ka konprann. Ki vle di lè li rete lakay l konsa l disparèt. Disparèt. Bon, l pa timoun piti, y ap vòlè timoun, men y pa vòlè. Gen moun k ap di mouri, gen moun k ap di, gen moun k ap di se egzile yo egzile. Li ka, li pa, yo ka kidnape l tou, wi. Bon, mwen, si tèlman m renmen fanm nan, m te renmen fanm nan, kounye a, moun ki pa la ankò, m pa di m renmen l. Non, ou pa ka renmen l, paske se kouzin mwen an la. Ban m di w, ou wè mwen menm, ou konnen kijan m ye. Tout, depi m gon fanm m fè tout bagay, tout bagay pou li, mennen l pran plezi, e Di m n ap vire, n vire ansanm. Tout sa l ap fè. Bon, m ap di w yon bagay, menm bouyi vyann l ap bouyi m ede l bouyi. Hey, enben cheri, bon, li gen mari l la. N ap fè fiyanse a? Oh wi, dja m dakò wi. M dakò wi, baby. Dakò, kouzin mwen. Mezanmi! Enben, vin wè travay la non. Vin wè travay la, vin wè, vin wè, vin wè. Pase mwen, ou menm. Cheri, bon, m ap di w, si nou pa ouvè je nou, talè la ou pral wè nan fèt nou prale. Oh. Vin wè travay la, men tout bagay la pou nou fè, men, wè, men tout bagay yo la. Sa e seramik yo. Sa e seramik la. Se ou menm n ap tann pou nou kòmanse travay. Se ou n ap tann, paske nou gen, men rès travay la. Kounye a nou pote a tou, pou vin fini travay sa pou nou. Men chanm. Men, gon bagay, gon bagay. Konbyen lajan n ap ban mwen pou travay la? Nou te gentan trete l, se ou pou vin, se ou pa t fini. Ki vle di, kou dè kòb ou vin la ankò, bon ou gen kòb nan men nou. Non, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay. Se ou menm nan. Patwon, ban m di yon bagay. Kounye a m ka di nou, e, m ansanm avèk kouzin mwen. Gade m ka di m ansanm avè l paske depi dam nan renmen m, mwen renmen l. Non, se sèl fanmi. M t ap fè travay la pou 30 000 pou nou. M ap retire 5 000 pou nou. Paske nou bon moun, e m sonje sa k te pase deja, nou te konprann mwen, nou te ede m. M ap retire 5 000 pou nou. Men pa gen pwoblèm. Men, pa bliye, ou k ap marenn maryaj la. Oh! Fiyèl mwen, zanmi m, se pitit mwen dja. Mèsi pitit mwen. Ou konnen tout bagay. Antouka, m prale, bon, m ap retounen la, wi. Enben, n ap tann ou. Paske Fi, men si e fi a, fò m vin dè fi a. Ebyen pa gen pwoblèm non, n ap tann ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, nou fin pale? Nou fin pale, pa gen pwoblèm. M ap retounen. Madanm pou. Bon, m pral pale ak fi a, apre sa m ap sot m ale. Ebyen pa gen pwoblèm. Madanm pou, kay pou. Pa gen pwoblèm. Dakò, kapitèn. Konsa yo ye la. Antou, mete rete la tankou ti ki pa ka kase ze a. Men kapitèn nan. Apa se li k deklare, pa gen kapitèn deklare. Gade eta baby. Men baby sa, men mezanmi. Baby t ap vyole kapitèn si l te gen nou pote pou kont li wi. Sèl sa li fè ki pa bon, m ta renmen li te gentan di nou sa, ou konprann? Nou pou te di sa anvan. Se nou pou te di sa anvan. Se pa nou pou te kapitèn. Kote te konn kapitèn? Fanm kounya yo. Cheri, n ap oblije pran n ap oblije pran konsa nou pa ka fè sa paske si l renmen mari mesye a, nou menm nou pa ka fè anyen. Wi men e pat konsa pou l te fè l. M panse Magda te pi serye. Antouka, m konn kapitèn son bon moun men sa manmzèl jwenn m pa meri paske manmzèl pat pale avè m, li pat pale avè m e nou k manman l e nou k papa l e pou l te pale avè nou anvan, te konnen nou kapitèn nou pat ka di anyen. Men depi l ale, li granmoun lè li fè chwa, bon vwayaj. Bon, cheri, vini nou sa ka pran sa ka. Kèt ou cheri, ou konnen tout bagay cheri. E depi lè m parèt la, se ou menm m ap gade. E m deja wè se moun pa m nan sa. Wi cheri, ou konnen sa deja, m renmen w tou. Cheri, m renmen w anpil tou cheri. M renmen w tou. Cheri, ban m yon bagay. Ou konnen depi lè w ap vini la, m renmen w, ou konnen sa deja, m renmen w. Ou konn ti pay la ke m renmen w anpil, dakò cheri, mèsi. Ban m yon bagay tou. Se pa yon bagay ke mwen nan ou menm m ap defann. E ni se pa yon bagay m ap pran nan ou menm pou m ale. Mwen se di ke m bezwen w pou fè tout vi m ansanm avèk w. Cheri, m ta renmen fè tout vi m ansanm avèk w. Oh cheri, nan bra w, nan bra w pou m ta mouri cheri, nan bra w pou m ta mouri. M renmen w amò. Enben cheri, ou konn sa m ap fè? M p ap kite w dire anpil tan isi a. M ap prale touswit, m ap retounen la. M ap vin chèche w. Ou konnen mwen menm se konsa tout fi m genyen, lè yo lakay mwen m fèt m pran plezi ansanm avè yo nan pisin. Antouka cheri, m p ap kite w fè anpil tan la, m p ap rete paske m gen yon ti bagay m pral ranje nan kay la epi m ka vin chèche w. Wi, m kwè nan ou, m konnen w p ap ban m manti. Cheri, ou konnen cheri, antouka. Dakò cheri, mèsi. Ok cheri. Gade, ou pa pitit fi m, se kouzin mwen. Ou se yon moun ki pa gen manman, ou pa gen papa, se mwen menm ki ede w kòm se te manman w mwen te ye. Ou konn sa k pase? La konsa pou kouri al vòlè se yon nèg pou w gentan enamore w non. Men kòm kapitèn se yon moun mwen rekonèt li ye, li se yon bon moun li ye. Men gason pa janm vin konfye nan yo 100%. Wi kouzin, m konnen w p ap lage m nan tou. M p ap lage w nan tou. Kenenpòt jan ou ta wè l ap mal viv avè w, annik kouri vin jwenn mwen paske pòt la, gade w, pòt la ouvè pou ou. Pòt la pa fèmen. Gras a Dye, ou la, ou pa manke manje, ou pa manke bwè. M achte yon rad pou ou, m pa konn ki foli ou gen fè w anvi nèg sa konsa. Ah, ou konnen kouzin mwen, m pa ka ret konsa, fò m netwaye kò a tou kouzin mwen, ou konnen, ou konn bagay yo. Men ok, ann pale yon bagay. Lè w rive lòt bò a. Gason se de kote, twa kote ou kenbe gason. Nan kizin, nan kabann, avèk nan pwòpte l. Wi kouzin, ou konn bay yo nèt kouzin. Pa bliye respekte l. Epi menm kote a tou w ap gon mari. Si w kite l mache sal, ou pa ba l pwòpte. Non kouzin pa gen sa pyès. Ou pa bon nan kabann. Ou pa bon nan kizin. Oh oh bon kouzin se sa m tap chache kouzin. Paske se 3 kote 4 kote sa yo pou kenbe yon nèg. Fanm ki pa konn kote pou kenbe yon nèg, men kote pou kenbe yon nèg cheri. La ou gen nèg la pou tout lavi. Ou tande sa m di w? Ebyen pòte w byen. Bondye m te jwenn travay sa mesye. Travay sa rete m byen. M jwenn yon bèl fi menn. Kapitèn papa, li ranje m menn. Antouka, mwen m byen fre la. Mwen byen pase la. Antouka. Bon nèg. Wi, alo? Wi, oh, aha. Demen si Dye vle m ap tann ou nan lye a, wi. Bò katrè aprè midi, n ap konte a katrè aprè midi konsa. Ebyen dakò? Ebyen oke. Respè. Oh, sa k ap fèt la patwon? Mesye kapitèn? Nou la, nou la, nou anfòm wi. Anfòm wi, sa k ap fèt menm? Ah, nou la, n ap lite mal, nou konn tout bagay. M pa wè nou non, jwi yo. Monchè, ou konnen, m te lòt bò a la men m t ap panse avèk sa nou te pale a, bon. Antouka, ou konnen m te sou sa, m vin chèche dam nan la, pou bagay lakay la. Ah, ou bezwen madanm nan? M bezwen, m bezwen pale avèl. Madanm nan la, la, patwon an la? Li la wi, cheri. Eh, men mesye kapitèn ap mande pou ou deyò a wi. Oh, kapitèn. Oh, kijan, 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 patwon? Ah, men se tout bon. Oh, ou konnen kijan, se kapitèn mwen ye. Eh, nèg la mete, Oh. Kapitèn gentan fre wi, men se ke pi devan dèyè. Oh, ou konnen tout bagay, men fanm. Non, ou pa ka pa renmen. Non, pa gen bèl kouzin sa ap lage nan mwen kòm kote al lopital, ou pa ka renmen, non. Kilès se kote ou ye? Paske m montre nou bèl toujou fre. Ou konnen. Pa gen Se kapitèn kenbe mo ou kapitèn. Non, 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 bon, mwen, antouka, senpleman, m mèt konfye nan nou. Fè m konfyans. Pa fè m pase wont. W ap tande. Se mwen wè la, w ap tande tout bagay. Bon, konnen byen, kote mwen gen yon bagay tout sa. Mwen sa. Antouka, senpleman, yon sèl bagay pou nou di m la. Si nou banm valiz la, Konfye, nou konfye nan ou, gade nou konfye nou pase wont. Non, pa gen wont la, mwen menm yo la, wi. Mete w la. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. Mwen pa ka ret nan. Oh, bravo madanm. Ay. Madanm ou prèske pou ou la. Bon, se sa, mwen patwon, mwen te tèlman swaf fi a. M tèlman swaf fi a. Wi, mwen sa mwen nesesite. Mwen nan nesesite anpil paske gad kòman mwen lè pa pati ou te vin la, kounye a ou tounen ankò. M te, gade, m pa dòmi yè swa, yè swa m pa dòmi tèlman m ap panse avèk fi a. M ap panse, fi sa, fi sa, èske se pa. Oh! E mari m, hey! Moun sa yo renmen mezanmi, mezanmi. Mari m te renmen m vre. Cheri. Ou fin chèche m vre, cheri? Ann ale. M panse se blag ou t ap fè. Nou pale anpil pale, cheri, ann ale. Ann ale. M jwenn mari m nan, mezanmi. Antouka, mezanmi. Hey! M sonje lè m t ap wè m ak madanm mwen konsa. Oh, oh! Asi nou te. Cheri. Wi, cheri. Hey, konsa nou ye. Nou jere. Wi, cheri. Lanmou nou an jere. Antouka, an nou fè bagay. M p ap fè anpil. Antouka, mèsi kouzin mwen, mèsi. M ap dakò nan non, m ap dakò nan tou. Dakò kouzin. Men bagay sa, se ou te fè l anvan mwen. Wi cheri, mèsi. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè. Pwoteje mwen wi. Ebyen ok, ok. Veye l wi. Ok. Dakò. Moun yo marye, moun yo marye wi. Yo marye san papye. Yo marye. Gad yon istwa mezanmi. M ap fè kwizin nan lakay la, paske kote kounye a kòman n ap fè. Fò nou ta chache yon moun pou nou mete lakay la pou ede nou avèk bagay ki lakay la paske ou sèl, m pap ka kite w pou responsab kay la pou fè manje, pou ap netwaye, bay sa yo, fò m ta fè mwayen pou m chèche yon travay. Ou mèt wè lari la m gen anpil. Ou mèt wè m pa gen tan, paske lè te la, lave pou mwen, fè anpil ti travay pou mwen. Manzè te ede m anpil. Men, m pa t ap ka kenbe l. Ou wè fanm nan te pi vle nèg la, te pi anvi soti la epi l pa t gen wout. Mèsi Bondye konsa sa pase frè. Konsa Bondye te vle. Se sa. Dakò. Oh oh, genlè son bon bagay. Hey, gade yon kay mari m ban mwen. Se sa k fè m renmen w la cheri. Mezanmi. Oh Jezi, m ap ay viv. Mèsi Senyè. Tout bagay. Wi cheri. Mezanmi gade bagay, gade bagay, oh mari m. Mezanmi genlè se Bondye ki fè ti sa li m te ka jwenn. Hey! Mezanmi cheri. Sa se lakay la. Kay travay anba a. N ap lè nou gen repoze nou pou nou repoze nou. Se anba l ye bon. N ap anba tout tout kay la tout anba nèt.